Ah, bon. Bon, jodi an se samdi ke li ye, donk anfèt, nou apèn reveye, byen si, nou fèk pran yon ti kafe. Donk, nou sansibleman nou chita nan lakou nou la, n ap relakse enpe. Donk, bon, mwen menm pèsonèlman, m pral pale de yon ti sijè, anfèt, ki p ap pran anpil tan. E m ap di, avan ke mwen kòmanse vrèman, dòdinè jan de bagay sa yo, mwen pa rantre ladan yo. E paske kèlkeswa sa ke mwen fè, donk, anfèt, mwen toujou tyen aske ke pou l rete pozitif ou de preferans, menm lè sijè a kapab yon ti jan plizoumwen pikan, men sepandan, alafen, mwen toujou make sure ke nou fini nan sa nou kapab rele yon positive note. Donk, rezon prensipal ki fè m ap fè li menm ti videyo sa vrèman, donk, se pou m jis fè yon ti jan elabore tou piti nan zafè bagay itilize, donk, rezo sosyal ou de preferans, Facebook an pli patikilye. Donk, youn nan bagay m rete kwè ke anpil nan frè m ayisyen yo jiskaprezan pa byen enbi de yo, se kòman zafè Facebook sa li menm li fonksyone, ou de preferans, kòman bagay elektwonik an jeneral fonksyone. Donk, se byen domaj vrèman, lè ou swadizan zanmi avèk, m pa konnen yon moun, sou Facebook. Donk, ou pa kapab limite vrèman, ou pa kapab kontwole de preferans sa ke li menm moun nan li renmen, oubyen jan de bagay ke li fè kòmantè sou li, ou pa ta sipoze gen dwa sa non pli. Paske moun nan gen dwa renmen sa l vle, li fè kòmantè ke li vle. Men sa ki yon ti jan rete anwiyan vrèman, nan zafè bagay zanmi avèk moun Facebook, se daprèzavwa ke kèlkeswa fatra ke moun nan li menm li renmen oubyen kòmante ladan li, li sanse moute sou choz pa w. Donk, anfèt, bon, anfèt, m rete kwè ke gen yon fason nou kapab kontwole sa. Men sa, se pa la kesyon. E sa ki rete enpòtan, mezanmi, m rete kwè ke anpil moun itilize bagay Facebook sa pou yon bagay, m pa konnen si w konn se yon bagay pèsonèl yo. E lè mwen di bagay pèsonèl dan se sans, moun nan, pa egzanp, gen dwa ekri yon post li, epi lòt la santi ke li ensilte. Mwen pa kapab imajine vrèman, e je dwa di se senpleman ke sa me dépasse moi, je ne comprends pas. Paske si yon moun vrèman li gen Facebook li, oubyen account li, oubyen kont li de referans, donk, m panse ke moun nan gen dwa pou l ekri sa l vle, sa k fè kè l kontan. E mwen pa kapab imajine vrèman pou ki rezon ke yon moun santi w ensilte ou ofande paske moun nan li menm li ekri yon pòs. Paske mwen menm pèsonèlman, lè mwen gade kote moun nan ekri afè li nan Facebook, m wè li di tou senpleman, "What's on your mind? What is on your mind?" Sètadi ki sa k nan ide w. Donk, pa kont, mwen te kwè ke moun nan li menm, li lib kòm lè pou li eksprime santiman li oubyen panse li jan l vle. E mwen te kwè ke si yon moun, pa egzanp, yon moun mete yon atik kèlkonk, li poste yon choz kèlkonk, e ke ou santi ke yon ti jan plizoumwen frape ou, donk, m panse rezon an senp. Rezon an senp kòm de lo a bwa. Se jis ou bloke moun sa, m pa bezwen patizan avè w, m pa bezwen wè sa w fè. M pa wè pou ki rezon moun oblije ap fè zen, ap fè tripotay, paske moun nan mete zafè l. Moun nan mete sa k fè l plezi. E dezyèmman, youn nan bagay ke ou tande moun ap plede plen, wè, moun nan pa zanmi mwen, li moute sou Facebook mwen, li moute sou paj mwen. Qu'est-ce que ça veut dire? Paj Facebook ou pa salon lakay ou, li pa salon lakay ou, li pa chanm kay ou. Donk, sètadi vrèman, lè w gade paj, sa w rele paj ou an, se yon rezo sosyal ke li ye, se yon enfòmasyon, se yon bagay piblik kote tout moun gen aksè avèk li. Donk, sètadi vrèman, m rete kwè ke si reyèlman ou entelijan ase, ou bezwen yon bagay ke moun pa bezwen konnen, donk li rete enpòtan ke ou pa mete l ditou. Paske sa w rele paj Facebook ou an, li pa salon lakay ou. Sa w rele paj mwen an, nan bon lang kreyòl lan, li pa chanm prive w. Donk, pa kont, otomatikman ke w mete yon enfòmasyon, fò w te deja mete an tèt ou ke nenpòt moun kapab gen aksè avèk li. E pa al rete kwè ke, pou rete nayif, pou rete kwè ke lè w mete yon bagay, li rete vrèman prive oubyen entim vrèman. Pa gen anyen ki prive ou entim nan rezo sosyal. Kèlkeswa sa w mete an, le piblik an jeneral gen aksè avèk li. An ban m yon egzanp trè senp. Mwen gen dwa mete yon bagay epi mwen pataje l avèk zanmi mwen. Mwen gen dwa gen yon zanmi ki renmen l ki pataje l avèk tout yon gwoup lòt moun ke m pa menm konnen. Gwoup lòt moun sa gen dwa renmen l epi l pataje l, pataje l, pataje. Epi bagay sa gen dwa, anfèt, m kapab di w, le mond antye gen aksè avèk li. Men pou ki rezon ke w rete kwè ke nayiv, ou panse vrèman gen bagay ki prive nan Facebook? Li pa prive. Mezanmi, m panse Facebook lan kapab itilize pou yon bòn koz. Men sepandan, nou menm Ayisyen, nou pran li pou nou itilize pou nou fè zen, pou nou fè demagoji, pou nou fè detay, nou vin rann bagay la bay degoutans.